Ma va restore sa pou mwen yo. Ma va desann kot miray yo te fann. Ma va konstwi yon lòt jenerasyon tou nèf. E m va beni. N ap di bonswa, bonswa zanmi, bonswa fanmi, bonswa tout Ayisyen k ap viv sou tè a. N ap di yo gwo bonswa. Bonswa fanmi k ap gade nou la, bonswa tout fanatik chanèl sa k toujou ap ban nou love la sou chanèl la. Bonswa tout zanmi ki toujou akonpaye nou nan tout sa n ap fè, menm lè nou gen anpil jou nou pa t prezan. E jodi a se tout yon plezi pou nou la. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Sa pou mwen yo. Papa restore sa k pou mwen yo. Kot miray yo te fann. Ma va konstwi yon lòt jenerasyon tou nèf. Papa beni moun yo k nan wout mistik la la. Nan moman sa kote Bondye ap ba w gerizon pa w la. Kote w ap koute nou la Bondye ap ba w gerizon pa w la. Bondye ap voye benediksyon pa w la ba ou. Resevwa l nan moman sa la. Nan moman sa la kote w ap koute nou an la, resevwa bon benediksyon Bondye ap voye pou ou a. Ou menm ki gen panse kite peyi kote w ye a pou travèse nan yon lòt peyi, Bondye ap voye benediksyon pa w la. Benediksyon pa w la sou wout nan moman la. Nan moman sa la, benediksyon la sou wout. E nan moman sa w ap koute nou la, anpil kòd ap kase pou ou la, fò w gen fòs pou di, Bondye ede m nan sa m vle fè a. Pa kite pèsòn k ap di w, pitit pa fè tèl bagay. Non! Non! Nan sa w ap fè a, rele Bondye, paske gen yon Bondye ki sou tèt ou. Desizyon w vle pran an, poukò ou pa ka pran desizyon sa? Desizyon w vle pran, poukò ou pa ka pran l? Men si w gen Bondye ansanm avè w, desizyon sa, sa se yon jwèt li ye pou ou. Tout sa k pi difisil yo, enben w ap jwenn li pi fasil pou ou menm. Imedya w rele Bondye. Kote Bondye ap restore vi w. Kote Bondye ap fè w yon lòt direksyon nan lavi w. Enben pran fòs kouraj. Panse kisa pou fè. Imedya w santi w mal alèz kote w ye a, se yon lòt chwa w fè, fè l. Pa kite pèsòn ap di w non. Pa kite pèsòn ap pale sou lavi w, ap pwomedite sou vi w. Yon sèl moun ki ka pwomedite sou vi yon moun, se sèl Bondye. Pa kite pèsòn ap pwometize sou vi w. Moun k ap pwofetize sou vi w la, li menm li gen pwojè pa l l ap prepare. Ann mete fòs, ann mete fòs pou n avanse, ann mete fòs pou n avanse. E tout zanmi yo k ap like videyo, k ap abòne avè m yo, anpil respè. M ap di nou mèsi, paske se yon gwo travay nou fè, paske nou pa fè l pou tout moun. Nou chwazi fè l pou yon zanmi. Menm lè nou gen anpil tan nou pa pale, di m kòman nou ye, kòman aktivite yo ye. Fòs, plis fòs, fòs. Sa nou bezwen fè a, ke w Brezil, ke w Chili nan moman w la, ke w Kolonbi nan moman w la, ke w Meksik. Plis fòs pou n avanse. N ap avanse. Yon sèl chwa l gen wòm de la kote w vle rive a, se la pou w rive. Se la pou w rive. Fòs, pa dekouraje, mete fòs, mete fòs, mete fòs. Pa pale ak pèsonn k ap dekouraje w sou sa w vle fè. Pa pale ak pèsonn k ap dekouraje w sou desizyon w genyen. Desizyon w genyen an se sèl Bondye ki konnen l. Pèsonn pa konnen l. Di Bondye restore vi w. Di Bondye restore vi w. Nan moman sa la, di Bondye touche w, touche vi w, touche wout ou vle fè a nan moman sa la. Kòman nou santi nou, kòman nou santi nou jodi a la, tout sa k ap pase nan peyi Dayiti? Tout sa k ap pase nan peyi Dayiti, tout sa k ap pase nan mond lan. Bondye epanye w. Se pa paske ou bon pase sa. Ou menm k ap viv Brezil, ou menm k ap viv Chili, ou menm k ap viv nan lòt peyi yo, nan lòt ti Antiy yo, kòman w santi w? E pa paske w gen sekirite pase sa. Men w gon gwo Bondye sou tèt ou k ap veye w. Jodi a la mete fòs. Di Bondye, vizite kay kote w ap viv la. Di Bondye vizite vi w nan moman sa la. Pale ak Bondye, pale ak Bondye pou pwometize, pou pwofetize devan Bondye, pou Bondye ba w yon direksyon nan moman la. Di Bondye ba w yon direksyon nan moman la paske pèsonn, Pèsonn pa ka pwofetize sou vi w. Yon sèl moun ki ka pwofetize sou ou, se sèl Bondye li ye. Se sèl Bondye. Ou menm ki gen desizyon jodi a, se Mestik pou w ale. Destinasyon se Mestik li ye. Pa kite pèsonn ap pwofetize sou vi w, k ap di w, men tèl sa k ap pase, men sa k ap pase. Non, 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 non. Di Bondye, m gen yon desizyon, nan desizyon m gen an, fè wout pou mwen. Ouvè wout pou mwen. Ou menm ki pa gen desizyon ale lòt kote, kote w ye a, di Bondye, jan m ap viv la, chanje sistèm de vi m nan moman la. Jodi a si w wè w ap viv se gras a Bondye. Jodi a si w wè w gen souf, si w wè w ap mache nan lari a, si w wè w pa fè aksidan, si w wè anyen mal pa rive w. Ann mete fòs, ann mete fòs pou n avanse, paske yon sèl benediksyon, yon sèl moun ki ka ba w benediksyon, li rele Bondye. Li rele Bondye. Kèlkeswa moun ou te ye a, kèlkeswa sèn ou te ye a, yon sèl moun ki ka pwofetize sou vi w, yon sèl moun ki ka pale enpe de vi w, se sèl Bondye. Pandan Bondye ap pase nan vi w la, pandan Bondye ap pase nan vi w la, ouvè pòt pou l pale avè w. Ouvè pòt pou Bondye fè wout avè w. Paske gen sa w ap fè w pa rakonte a pèsonn. Ou fè afè w an granmoun. Ou menm ki Brezil, ou menm ki Chili, ou menm ki Kolonbi la, ou menm ki Meksik la, ann goumen pou n avanse. Ann goumen pou n avanse. Pa rete, pa rete, pa rete, pa rete. Goumen pou w avanse, pou w rive la. Paske Bondye gran. Pa gen anyen Bondye pa ka fè. Pa gen anyen Bondye pa ka fè. Nan tout mond kote w pase, kote w te ka rive nan dènye bout peyi a, w ap tande yon sèl moun, yon sèl chèf, se sèl Bondye. Di Senyè men w nan lin nan. Sa se pa m. Chak bagay m ap fè, kèlkeswa sa m ap fè, m toujou di, Bondye men m nan lin nan. Men m nan lin nan Senyè. Men m nan lin nan Bondye, vin delivre m paske m nan lin nan la. M nan lin nan la, vin delivre m. E Bondye delivre m. E Bondye p ap kite pèsòn wont. Depi w ap fè yon wout, ou mete Bondye devan. Kèlkeswa sa w te ye a, kèlkeswa relijyon w te ye a, depi w mete Bondye devan, ou pa ka wont. Sè m, frè m, kèlkeswa kote w ye a, depi w mete Bondye devan, ou pa ka wont. Sa fè bon de twa jou nou pa pale. Men nou t ankò fatige, nou te gen dè ti bagay nou t ap antreprann, gen kèk ti bagay nou t ap fè, sa vin rann nou pa t gen ase de tan pou nou pale ansanm. Jodi a, di frè w la, di sè w la, kòman l santi l, ou menm ki vle deplase, ki vle fè yon lòt wout, pa kite pèsonn pwofetize sou ou. Di, m ap fè yon wout, Bondye ban m limyè, mete limyè sou wout mwen. Menm jan gen sòm ki ekri, Bondye pase anj li yo lòd pou yo pwoteje w, pou menm zòtèy pye w pa frape. Bondye pase lòd pou yo pwoteje w pou menm zòtèy pye w pa frape. Kòman w santi w? Pandan Bondye pral fè yon mirak sou vi w, eseye rilaks kò w, nou la rilaks kò w. Gen defwa lè w ap pale ak zanmi yo, bon, moun nan panse k pi zanmi w lan, ap fè yon ti pale avè l, ap ri, ap fè ti danse pou l ap mande w sa w gen. Pou ap mande w sa w gen, pandan moun ki t ap pwofetize sou vi w la. Jodi a, tout moun k ap gade m la jodi a la, jodi a m ta renmen nou tout met ansanm. Menm lè ou te malad, menm lè ou te gen yon pwoblèm, eseye ap fè yon ti danse, mete l sou stati telefòn ou, sou nenpòt sa li te ye a, ou panse zanmi w gen, fanmi w ki wè ka wè, ap ri, ap danse, ap souke kò w, wè m di w la, ap di mèsi Bondye. Fè yon jès, fè yon jès pou wè moun ki zanmi w, pou wè konbyen moun k ap ekou, k ap di sa w gen. Paske gen moun ki la se veye y ap veye byen w. Se veye y ap veye lè w nan mal, se veye l ap veye nan byen lè w byen. Eseye fè sa, eseye fè sa zanmi m yo, fanmi m yo k ap gade m la moman yo la. Eseye ekri, di, mèsi Bondye pou sa w fè pou mwen an. Eseye ekri, di, mèsi pou delivrans sa w fè pou mwen an. Ap danse, ap souke kò w pou w wè moun ki zanmi w, konbyen mil moun k ap ekri. Konbyen moun ou gen sou telefòn ou, nan stati telefòn ou k ap ekri w sa w gen pitit. Anpil mirak ap fèt nan moman w la. E Bondye ap delivre anpil moun nan moman la. Ou menm jodi a k ap viv, ou menm jodi a k ap viv, se yon gras Bondye fè w. Nenpòt sa i te ye a, se yon gras Bondye fè w. Jodi a, se yon respè Bondye ba w, se yon valè Bondye ba w. Pèsonn p ap ka ba w. E jodi a, nou sipoze mete men nou ansanm pou nou wè kisa n ap fè. Mete men w ansanm ak fanmi ou gen an, fi w ap viv nan kay la, gason an, moun ou gen w ap viv nan kay la ansanm avè l la. Met ansanm avè l pou n avanse, di cheri ann met tèt nou ansanm pou n avanse. Ou menm ki fi k ap travay, mari a p ap travay, di cheri ann met tèt nan nou ansanm pou n avanse. Pa ret chita, bagay yo pa gen ret chita ankò. Bagay yo pa gen ret chita ankò frè m. Bagay yo pa fasil. Men, imedya w pwouve Bondye ke w ap fè yon aksyon, Bondye ap ede w. Bondye ap ede w. Gade sa k ap pase nan peyi Dayiti jodi a. Gade sa n ap viv nan peyi Dayiti. Nèg yo asasinen yon prezidan. Yo fin asasinen prezidan an, enben jodi a y ap goumen pou pouvwa. Ann pa baze de bagay sa k ap pase nan peyi Dayiti. Ann pale de moun k ap deplase yo nan moman la. Fòs, tout moun ki gen desizyon deplase, kite Brezil, kite Chili, kite peyi ou ye a, ou vle avanse pi devan, pa bezwen mande, pa bezwen di anyen de kote w ap prale. Di Bondye ba w fòs. Rele Bondye, pa kite pèsonn pwofetize sou vi w menm. Moun k ap pwofetize sou vi w la, li gen pwojè pa l. Enben, m ap di nou, goumen pou nou rive kote nou vle rive a. Paske gen yon otè ki di, goumen pou sa w kwè. M la. Kòman nou ye, kòman nou ye, zanmi m yo, abòne m yo, kòman nou ye? E nou prè ale, nou prè ale jodi a, menm lè nou gen anpil tan, nou pa pale ansanm, men jodi a e tout yon plezi. Se tout yon plezi m te fè yon ti pase avè nou. E mèsi anpil, mèsi anpil tout zanmi, fanmi, mèsi anpil. E yon lòt fwa ankò, kounye a n a pral toujou kontinye ak menm atitid yo. Chak semèn, chak 2 jou, w ap toujou jwenn mwen. N ap toujou ka pale ansanm, n ap toujou ka fè yon ti pale ansanm. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Mèsi anpil, mèsi anpil zanmi m. Yon lòt fwa ankò. Tchaw.